Ou sèl merite. E nou di onè pou ou, chapo ba pou ou, respè pou ou, se ou menm ki Bondye. Aprè ou pa gen yon lòt e aprè ou pap janm gen yon lòt. Nou leve non w, nou manifye non w, nou salmodye non w. Mèsi pou si bèl moman sa a nou te ou te la avèk nou depi nan kòmansman. Ou te fè nou santi prezans ou te pami nou, chè Senyè. Se pou sa nou ba w glwa. Nou leve non w, Pè. Nou salmodye non w. Nou loure non w. Mèsi pou moman sa. Mèsi pou si gwo moman sa, Pè. Tanpri souple. Men nan moman sa kote nou pral tande pawòl ou, chè Senyè. E nou chak ki la, nou vini. Gen nan nou, nou avid, men nou bezwen pawòl ou ki kòm yon pa manje pou nou kapab rekonfòte nou, chè Senyè. E pou konble vid nou, feblès nou, chè Senyè. E nou chak ki la, nou bezwen yon grenn mo. Papi sen, men tanpri souple, w a itilize sèvant ou yo nan fason ke w dwe itilize yo. W a dezabiye yo de lachè, ranpli yo avèk Sentespri w, chè Senyè. E ke kanal sa k ap travè, ki va bay dlo sa, dlo sa va pase ladan l nan. E nou chak ki ladan l, nou va edifye. Pè, asiste nou, pran kontwòl rès sèvis sa. E li anba kontwòl ou. Nou konte sou prezans ou, o non de Jezi Kri de Nazarèt. Amèn. Sa fè Bondye avèk nou. Lè sa a se lè ki rive pou n al prezante mesaje nou yo. Nou gen de bèl medam ki avèk nou sou chè a la a. Nou mande yo pou yo vini bò kote nou pou n prezante yo bay pèp la. Se yo k pral pote bèl pawòl pou nou maten an. Epi nou mande pou Bondye ki gen tout pouvwa a jete gras li sou yo. Ke l ji ba yo favè l. Se pa sa nou ta renmen tande pou nou tande, men se sa ki bon pou nanm nou, se sa k ap geri kè nou, se sa k pou retire peche nan lavi nou yo, se sa pou Bondye voye pou nou. Ke Bondye beni w sèvant pa m. Ke Bondye jete gras li an abondans sou ou, epi sa w ba nou an, pou l antre nan nanm nou, pou l fè yon travay an pwofondè nan lavi nou o non de Jezi. Nou gen pastè Berman, men nou pa bezwen pè non, menm si nou wè nou gen de sèvant nou yo la a, yo p ap kenbe nou twòp. Ke Bondye jete gras li sou ou, ke l kouvri w anba manto de gras li, ke l voye gras li avèk Sentespri l kouvri w o non de Jezi, ke gras Bondye kouvri w o non de Jezi amèn. Izrayèl, lapè e lagras Bondye bay la ansanm avèk ou. Ki moun ki konnen yo se Izrayèl la? Izrayèl pa la? An nou di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Maten an nou di le Senyè mèsi. Spesyalman se nou l chwazi. Nou pa anyen ditou, men amou l ale pi lwen pase zetwal yo, li jwenn sa yo ki te fin pèdi. Maten an se yon plezi pou m ansanm avèk nou. Mwen sòti nan legliz Evanjelik de la Paix ki dirije pa pastè Solè Fils. Menm si w wè medam yo te chante, m pa t chante, sa yo t ap chante a m pa t konnen l. Se rezon an sa. E nou mande asanble a kapab di nou nan ki liv lèkti a ta sipoze fèt maten an. Jeremi 6, vèsè 16. Ok. Nou pral li nan Jeremi 6, vèsè 16 pou ou, ou menm, tout chapit la li nan men w. N ap li l konsa. Ainsi parle l'Éternel, placez-vous sur les chemins, regardez et demandez quels sont les anciens sentiers, quelle est la bonne voie. Marchez-y et vous trouverez le repos de vos âmes. Mais ils répondent, Nous n'y marcherons pas. Lapè Bondye avè w. Nan liv sa a nou li a, otè li se Jeremi. E Bondye te konfye Jeremi yon mesaj espesifikman pou le pèp Izrayèl e lè nasyon. Anndan liv Jeremi an nou jwenn yon tèm ladan li ki se avètisman e jijman de Dye pou le pèp d'Izrayèl. Epi nou jwenn liv Jeremi an li te ekri avan la destriksyon de Jerizalèm, avan Jezi Kris. Epi liv Jeremi an li menm, li te ekri anviwon setyèm syèk. Maten an, kote medam yo chwazi pasaj la, medam nou chwazi yon bèl pasaj. Pasaj nou chwazi a, Kris ap retounen e l p ap janm ka fin preche. Se yon pasaj ki ka preche dans le monde entier. E le peuple de Dieu ap toujou rete satisfè. Anndan pasaj sa maten an, nou gen yon tèm k ap dewoule anndan l. M ta renmen legliz la soyez attentive, soyez sage, bay moun ki bò kote w la lamen, mande, di l konsa, Sentespri mande l pou l kanpe sou kous li. Sentespri mande w pou w kanpe sou kous ou. M pa konnen si w konn afè l, mwen m pa konn afè pèsòn moun. Di l Sentespri mande pou l kanpe sou kous. Israël par la foi. Le Seigneur konfye Jérémie yon mesaj, yon mesaj terib, yon avètisman terib, kote Letènèl di Jérémie pou l al di pèp Izrayèl la, pou l al di la maison de Juda, oubyen la tribu de Juda, pou yo kanpe sou kous yo. Se pa yon bagay ki osi fasil. E se yon mesaj Jérémie al bay, malgre son âge, malgre sa kapasite, le Seigneur konfye l mesaj la. Pou ki rezon? Nan mitan yon asanble, kote tout moun ap fè sa yo vle, kote pèp la ap rache, koupe, yo tout fè sa yo vle, y al kote yo vle, yo dòmi kote yo vle, yo chita kote yo vle, pou Jeremi, yon timoun tankou l, pral bay yon tèl mesaj konsa. Men Labib di, Letènèl di Jeremi konsa, Gade, ou prale, se vre, M ap voye w, menm si e mwen k ap voye w, menm si ou pa konn pale, men ou pral di sa mwen òdone w pou di. Lè Letènèl mande pou legliz la kanpe sou kous li, oubyen pou Izrayèl kanpe sou kous li, oubyen pou Izrayèl kanpe sou sa l ap fè, nou jwenn lè siy, oubyen lè prensip de la lwa de la sikilasyon ki di ke machin sa a, menm si w ap kouri, chofè, menm si w ap kouri 80, 80 pa è, 80 vitès pa è, ou sipoze ralanti paske gon pano la a, fòk ou respekte l. E si ou pa respekte pano sa a, si ou pa respekte prensip sa a, m kwè lalwa pral sezi lisans ou. E lè l sezi lisans ou, sa ka rive ou fè yon vòlè kouri anba chal, sa ka rive ou vire nan zòn nan, men piblikman, ou p ap kapab pran lari paske ou pa gen lisans nan men w. Sa fè m santi maten an, legliz la, gen anpil nan nou, menm si n ap chante, koral yo chante bèl, nou danse se vre, men gen nan nou, lisans nou nan men Lesentespri. E kèlkeswa youn nan nou, si lisans ou nan men Lesentespri, sa ka rive, ou abiye bèl, ou chante bèl, ou fè tout bagay byen pwòp, e sepandan, tout sa w ap ofri bay Lesenyè yo, yo pa. Jeremi gen mesaj la, li di pèp la konsa, gade, placez sur le chemin. Èske w sonje ansyen chemen an? Èske w sonje ansyen lwa a? Èske w sonje ansyen prensip la? Èske jan w ap fonksyone la a? Èske jan w ap pale la a? Èske se konsa Mèt la te siyen kontra ansanm avè w? Izrayèl, Letènèl mete l apa. Li mete Izrayèl de kote, li di Izrayèl, mwen chwazi w pou w sèvi m temwen. Mwen chwazi w pou w di m se Bondye. Mwen chwazi w, menm si ou te rive devan lè wa, menm si w te rive devan lè gran savan, menm si w te rive dan lè palè, nan lè palè nasyono yo, fòk ou di mwen menm, m se Bondye. Se mwen menm ki te retire w ann Ejip, Izrayèl. Se mwen menm ki ba ou souf de lavi. Se mwen menm ki fè w ap respire. Izrayèl, ou dwe rekonèt ke m se Bondye. M rele w Izrayèl, mwen chwazi w pou w sèvi m. Paske m renmen w Izrayèl. Paske se ou m pran nan pami tout nasyon. Izrayèl, ou gen anpil valè nan zye m. Izrayèl, ou konte nan zye m. Izrayèl, m apresye w Izrayèl, men m chwazi w pou w sèvi m. Izrayèl, men sa m pa renmen. Pa mete okenn lòt dye anfas mwen. M se yon Bondye ki jalou. M se yon Bondye ki jalou, menm san parèy. M pa dakò Izrayèl pou mete estati devan m. Sa yo ki gen bouch ki pa ka pale, sa yo ki gen zòrèy yo pa tande, sa yo ki gen nen yo pa pran souf, sa yo ki gen pye yo pa mache, sa yo ki gen men yo pa fè mouvman. Letènèl di non Izrayèl, kondisyon m nan, kontra sa m siyen avè w la, m pa dakò pou mete yo devan m. Izrayèl vyole kontra a. Izrayèl devanse l ale. Izrayèl kite wout la. Men Jeremi ki pral jwenn yon mesaj pou l di Izrayèl, Letènèl mande pou w kanpe sou kous ou. Ou bliye premye chemen an. Ou bliye, ou bliye wout ki te devan w lan. Jeremi di Izrayèl, vle pa vle, ke w fache, ke w move, Letènèl mande pou w kanpe. soukounsou. E legliz maten an, ou sipoze kanpe soukounsou. Sentespri mande kanpe soukounsou. Mizisyen, Sentespri mande kanpe soukounsou. Dam misyonè, Sentespri a mande kanpe soukounsou. M konnen sa ka rive, ou konn fè lojik, se Ayisyen w ye, ou edike, w ap di men m pa nan kouri, kòman pou m kanpe soukous mwen? Se vre, ou ka wè w pa nan kouri, se vre ou ka dòmi nan kabann ou, se vre ou ka ap manje, w ap bwè, e sepandan espirityèlman, lisans ou nan men Lesentespri. Sentespri an maten an, li di kanpe soukous ou. Lè pou kanpe soukous ou, gen de fason ou konn aji, ou p ap aji konsa. Gen de kote ou konn ale, ou p ap prale ankò. Gen de kote ou konn kouche, ou p ap kouche la ankò. Gen sa w konn pale, ou p ap pale ankò. Medam e mesye, dam misyonè prezidant, dam, lè pou kanpe soukous ou, gen men k ap pase nan senti w li pa dwe pase, li pa di sa pa pou ou. Letènèl pa dakò l. Mizisyen, si w ap jwe ou pa kanpe soukous ou, Lesenyè pa dakò avèk son sa yo w ap bay la. Paske Izrayèl, tout sa w ap ofri ban mwen yo, yo pa rive nan pwent men m pa resevwa yo, paske ou pa kanpe soukous ou. Jèn fi, ou pa ka renmen, se renmen w renmen w pa plase, kanpe soukous ou. Kote w ap travay la, ou dwe reprezante Lesenyè, ou dwe reprezante Lesentespri. Jodi a, dam nan l ap chante nan gwoup la, li nan koral la, li nan aktivite legliz la, l ap chante tout kote, li nan bab akèy, e sepandan, kote l ap travay la, li pa ka di, Lesenyè se Dye. E se yon ensilt li ye. Pou nan zòn nan, menm pitit lakay ou pa ka rekonèt nan ou, Bondye rele Bondye. Epi lè l di, Izrayèl, sonje premye chemen an, sonje premye wout ke Senyè a te montre w la, sonje premye konsiy nan. Izrayèl swaye engra. Legliz la swaye nan engratitid. Yo pa dakò. Jodi a, kèlkeswa sa w wè k ap regle anndan legliz la, lè pastè a pale dam misyonè yo, lè pastè a pale selon la parole de Dieu, di, menm pastè a nan fè l tou wi, e ou tande l ap pale. Kite mele w, pastè a nan fè l tou. Kite mele w, prezidan an nan fè l tou. Kite mele w, tout moun ap fè l. Sa ki esansyèl, sali a li pèsonèl, ou menm ou dwe kanpe sou kous ou. Jezi Kris, nan yon entèvyou avèk la fanm samaritèn, Jan 4, li di la fanm samaritèn konsa, gade, lè a rive pou vrè adoratè a adore Bondye an espri e an verite. Pastè Franck, ou se pastè, ou reprezante Jezi Kris anndan asanble a, kèlkeswa, ke l te prezidant, ke l te la misyonè, ke l te mizisyen, depi l pa kanpe sou kous li, li ka chita pami lafoul, men pa kanpe. Se posib. Legliz la kite chemen an. Sòm 24 di, Qui pourra monter à la montagne de l'Éternel, qui s'élèvera jusqu'à son lieu saint? Celui qui a les mains innocentes et le cœur pur, celui qui ne livre pas son âme au mensonge. Se moun sa yo k ap eritye wayòm nan. À la voix de l'archange, au son de la trompette de Dieu, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Nous, les vivants, nous serons transformés à la rencontre du Seigneur. Ke ou te pòv, ke ou te bèbè, ke ou pa t konn li menm ditou, depi w kwè nan Jezi, w ap leve à la voix de la, au son de la trompette de Dieu. Poukisa legliz la dwe kanpe sou kous li? Pastè poukisa w dwe kanpe sou kous ou? Prezidan dam nan poukisa w dwe kanpe sou kous ou? Kè adoratè poukisa w dwe kanpe sou kous ou? Sòm 103 di, Long ses jours sont comme la fleur des champs, lorsqu'il vent passe sur elle, et le lieu qu'elle a occupé ne la reconnaît plus. Jou w yo konte. Ou dwe kanpe sou kous ou. Ou dwe aranje kò w. Jodi a, byeneme a nan travay la, y ap pran lasentsèn nan menm koup. Chak premye dimanch di mwa, ou tande, genyen yon sous tou plen ak san, se san de Jezi Kris. Epi w ap mete po bannann, w ap mete po fig mi anba pye l pou yo revoke l. Lesenyè mande pou kanpe sou kous ou. Lesenyè mande pou kanpe sou kous ou. Mèt lavi a mande pou kanpe sou kous ou. Madan marye, mari w ann Ayiti, gen yon men k ap pase nan do w chak swa. Lesenyè mande kanpe sou kous ou. Kabann nan pa dwe gen kat pye, pase lòt de pye Lesenyè te ba ou a, li ann Ayiti. Yon pòm nan mesye marye, madanm k ap dòmi bò kote w la, kengen k ap dòmi an, Lesenyè di m pou m di w, kat de pye sa pa pou ou. Sa l te ba ou a l pa kote w la. Kanpe sou kous ou. Ou twò prese. Sofoni pral pale nan chapit 2, li pral di, Rantre, rantre, rantre an vou ou menm menm. Egzamine w pou w wè kote w kanpe a, èske w byen kanpe? Reflechi, pran konsyans pou w wè kote w chita, èske w byen chita? Reflechi, pran konsyans pou w wè kote w kouche a, èske w byen kouche? Reflechi, pran konsyans pou w wè jan w ap pale a, èske w pale byen? Menm si w wè y ap chante se vre. Kantik yo bèl. Yo di m pral lakay mwen se vre. Yo di mache tou sove se vre. Men se kite pandan y ap sot nan pòt la ou pa sot pay nan pye ou wè sa k ap gen. Tout dam misyonè. Menm mwen menm mwen m ladann. Ti krik ti krak, sa t ta rezoud nan 2 minit li dire 10 an. Lesenyè di kanpe sou kous. Se bèl bagay. Ou konnen kisa k fè legliz ap soufri konsa jodi a? Gen twòp flatè, gen twòp achte figi, gen twòp fan. Kisa w pral konprann? Byeneme a konnen si sila k ap chante nan gwoup la avè l la, li plase l kite l nan gwoup la. Gen twòp pastè achte figi. Letènèl di Jedeyon konsa. Se pa kantite a k ap fè w gen batay la. Se la kalite. E se sa Bondye ap tann nan men w. Li di Jedeyon, m pap ba w gen batay la avèk 300 zòm, avèk kantite sa a. Men mwen menm m ap ba w kantite pa m, paske se mwen menm ki rele Letènèl dèzame, òm ki pa janm pèdi lè l ap batay. Se sa k fè l di nan Sòm 24, li di, Pèp, elve vos Élevez-vous, portes éternelles, que le roi de gloire fasse son entrée. Qui est donc ce roi de gloire? L'Éternel fort, puissant, puissant dans le combat. Voilà le roi de gloire. Nou fè sa nou vle. Li antre nan Sòm 46, li di, Arrêtez, sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. Le Dieu de Jacob est pour nous. Amen. W ap jwe? Samyèl pral di, Letènèl tèlman gen pouvwa, li fè desann anba latè, li fè monte sou latè. Ranje kò w, poze w. Kanpe sou kous ou. Menm si pye w bon se vre. E m pral di atlèt la, li pa kapab gen kous la san l pa mache, san l pa kouri sou lè prensip de moun k ap antrene l la. Li ba w konsiy. Menm si w ap kouri se vre. Ou konn kouri, ou antrene pou sa. Men lè w rive devan w ap jwenn yon pano ki kanpe w. Fò w respekte règ yo. Fò w respekte prensip yo. E maten m pral di, yon bèl madam, yon bon mesye, yon bon jènjan, yon bon demwazèl k ap mache. Se sila a ki mache latèt bese sou la souveraineté de Dieu e l mache latèt wot devan lènmi an. W ap chante nan gwoup la? Ou plen vant ou nan manje farin, epi lè diri a bon mache ou pa ka manje l, ou p ap wont, ou p ap santi w jennen. Kisa m vle di pa la? Ou gaspiye tan w koz kay la pa ka peye, ou gaspiye tan w koz abiye w pa ka abiye, epi lè Lesenyè vle fè gras la li pa jwenn ou disponib, ou pral wont. Mache latèt bese devan Dye, epi Lesenyè va leve w. Menm si kay la pa ka peye, pa fè tenten pou tenten. Menm si ou pa jwenn travay, pa fè tenten pou tenten. Sa k ap tann ou an pi fò pase sa w wè yo. Letènèl di Izrayèl konsa. Ezayi 40, 43, Izrayèl, ou gen anpil valè nan zye m. M pa retire pi nan plas ou. M bay anpil moun nan plas ou, Izrayèl. Menm si w ap mache, ou p ap neye. Menm si w ap mache nan mitan dife, ou p ap, wi, ou p ap. Dye pa prè non pou l lage w nan gran kafou pou konte pou l ba ou manje w. Se li ki di m avèk ou toulèjou jiska lafen di mond. Se sa k fè l di, Izrayèl, retounen vin jwenn mwen. Si w retounen vin jwenn mwen, w ap gen repo pou nanm ou. Sa vle di depi w san Jezi, pa gen repo. Si w san Jezi, ou pa gen Sentespri anndan w, ou nan esklavaj toujou. E menm si de men w yo pa anchene kòm esklav, men ou nan esklavaj. Sa vle di pawòl la di, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés et chargés, je vous donnerai du repos, repo pou nanm, repo pou kò fizik la. Amen. E nou jwenn twa pèsonaj ki t ap mache latèt bese devan la souverènte de Dye, ki t ap mache sou la soumisyon de Dye. Nou jwenn Jozèf, Jenèz 39, Jozèf di madanm Potifa, Sa w vle m fè la a? M pa ka fè Bondye m nan sa. Lè m te nan sitèn nan, arenye pa t mòde m, pinèz pa t mòde m, bèt pa t mòde m. Men jodi a, m jwenn manje m ap jwenn manje, m pa ka fè sa. M pa ka peche kont Dye m nan. Gen nan nou, pandan n ap rive Kito, Nou di Seyè kan m rive Brezil m ap sèvi w. Epi kou w rive Brezil wè w pa gen pwoblèm imigrasyon. W ap touche 800 reyas, ou pwograme kay Ayiti, ou pwograme peye kay isit pou w voye, pou w fè tout sa w dwe fè yo a 800 reyas. Ou pa ka pa chache yon patnè resi kontan. A kisa? Sa 800 reyas ka fè? Kretyen an pa dwe sof. Ou dwe satisfè a sa Bondye ba ou. Se li merite, se li ba, li ba ou. Kretyen an pa dwe anvye. Ou pa dwe gen pwoblèm lè zafè moun ap mache byen. Danyèl pran lantre nan fòs lyon an. Koz la pawòl de Dye. Daniel fyè lòske l ap antre dans la fosse aux lions. Daniel pral antre. Pa gen pwoblèm, m ap antre. Men moun ki rele m nan m konnen l pa janm fatige, li pa janm kabicha, li toujou sèvi avèk moun k ap swiv li yo. Lè Daniel rive nan fòs lyon an, la parole de Dieu di nou, Daniel 6, epi lyon yo. Yo twouve, sa t ap fè Dànyèl kretyen? Y ap karese Dànyèl, y ap dodo Dànyèl, paske lè kretyen an pran detèminasyon, li pran desizyon, li gen konviksyon pou l sèvi Bondye, Latrinite ebranle, yo etone, fòk yo desann kanmenm pou yo vin bay pitit yo a sekirite. Syèl la an blan. E se sa maten an, si w wè w ap flannen nan levanjil, ranje kò koze. Le retour de Christ, li pa pou manman, li pa pou papa, men retou a nan men Letènèl dèzame. Viv jan w vle, l ap retounen kanmenm. Twa jèn Ebre pran sezi konviksyon yo. Yo di konsa, menm si Bondye n ap sèvi a pa ta vin delivre nou an, men nou p ap met ajenou devan estati sa a nou mete devan nou an. Kanpe sou kous ou. Rete nan chemen Mèt la te ba ou a. Pa evade. Pa kite l. Menm si l difisil. Paske depi le tan de Jan Batis, se yon bann moun k ap goumen pou yo antre nan wayòm syèl la. Matye 6, vèsè 33 di konsa ke, Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, epi tout lòt bagay yo pral vini. Kanpe sou kous ou. Lesenyè p ap jije w paske ou gen konsyans. Legliz Bondye beni w. Fè ansanm beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Kanpe sou pye w kriye beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Di Senyè, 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 mwen vle kanpe sou kous mwen. Beni swa Letènèl. Legliz mwen chita. Dye rele pwofèt Jeremi nan Jeremi chapit premye. Li di, Gade Jeremi, pitit gason m, mete gason sou ou. M ap voye w. Mete gason sou ou, pastè Franck, m ap voye w. Mete gason sou ou, pastè Marcel, m ap voye w al bay yon mesaj espesyal. Yon mesaj ke moun chanèl pa ka bay. Yon mesaj moun k ap viv nan adiltè pa ka bay. Yon mesaj moun k ap woule debò pa ka bay. men se moun ki rete nan konsekrasyon. Li di Jeremi konsa, E m ap voye w al di nasyon yo, al di pèp Bondye a, ke yo dwe ralanti sou soukous yo. Maten an, legliz, Senyè a di legliz la pou l ralanti sou soukous li. Gade madan marye ralanti sou soukous ou. Gade mesye marye ralanti sou soukous ou. Gen twa moun anviwon Bondye ka di pou ralanti soukous yo. Pami yo, ou ka twò prese, epi Bondye di w ralanti. Dezyèm nan, ou ka pèdi, epi Bondye di w ralanti. Twazyèmman, ou ka bliye kote w prale. Èske w konprann? Èske w la legliz? Di ansanm, Béni soit l'Éternel! Béni soit l'Éternel! Maten an Senyè a di ou menm k ap fè adiltè ralanti! Maten an Senyè di ou menm k ap pale moun mal ralanti! Ou menm ki pa vle wè frè w, ou menm ki pa vle wè sè w, ralanti! Kèl bèl mesaj! M santi sèvant yo pran tèm santral. M pa konnen pastè Jordany se ou menm ki fò nan teyoloji. Al li liv Jeremi an, w ap wè se vèsè sa a ki tèm kle. Gade mesye marye ralanti. Madan marye ralanti. Bon bagay ou dwe ralanti fò w sonje dènye se plis sou dènye pati a m ap pale sonje ansyen chimen. Sonje mesye lè nou t ap marye pastè Franck rele nou Li di nou konsa, e ou te fè deklarasyon, e pa mwen non, mwa pastè Franck Bien-Aimé te pran madam Franck Bien-Aimé pou epou, e te kòman te done tous les biens terrestres. Èske nou tande tous les biens terrestres? Sof de bagay ou pap bay. Ou pap bay Senyè telefòn nan, ou pap bay katon kach la. Sof de bagay. Lapè Bondye avèw wi. Sof de bagay, je te donne tous mes biens terrestres. Sof de bagay. Sonje sa w te di a. Sonje sa w te di lè w te devan pastè a. Ebyen ou dwe ralanti. Poukisa w pa vle bay Senyè telefòn nan? Lapè Bondye avèw! Bondye beniw! Men poukisa ou pa vle bay kaz Senyè a katon bank kach a? Hein poukisa? Eh poukisa? M pa konnen si nou konprann. Ralanti. Fanmi yo dwe ralanti. Kat la dwe rebat. Èske w konprann? M ap vin sou nou medam ou mèt poze. Bondye di nou ralanti. Gade telefòn ou gen nenpòt kat senya. WhatsApp yon senwa, Facebook yon se, Instagram yon senya. Bay senya telefòn nan epi apre sa w ap ralanti. Èske w konprann? Èske w konprann? Bay Senyè katon an, epi pou ralanti. Ou gen de katon pou madanm ou pa gen menm youn, menm youn nan Senyè yo? Oh, sa se grav. Mwen menm pou mwen menm pa gen katon. Sa se krim! Kòm jodi a se fèt gwoup dam nan, mwen menm pa gen katon. M pa gen katon. E gen anpil moun la ki ka temwanye sa bò kote m viv ansanm avèk pastè m pa gen pa m, sa se pa m. E m ap ban nou yon ti temwanyaj pandan mesaj sa a. Lè m te vini, apèn vini Brezil, m pa t konn pale pòtigè. Premye ti travay m te jwenn, m te jwenn yon ti travay yo t ap peye m sou 80 reyas chak jou. M te jwenn 2 jou nan semèn nan, yo t ap peye m 80 reyas chak jou. Nan 80 reyas sa a, m peye dim, m peye ofrann, M fè byen, m voye Ayiti, m bay moun gaspiye paske m se yon moun ki gaspiye anpil. Ebyen ou konnen Bondye beni m, aktyèlman la ou vle m di w konbyen m touche le mwa, m pa di sa twò fò, m touche 2400 US le mwa. Èske w pa vle di beni swa Letènèl avè m? Di ansanm beni swa Letènèl! Beni swa Letènèl! M pa di w sa, m pa di w sa pou m fè lwanj non, paske m pa renmen fè lwanj. M di w sa pou m di w kiyès Bondye ye. E m gon vizyon nan tèt mwen, aprè kèlke tan pou m touche anviwon 10.000 reyas le mwa. M pa konnen, èske w pa kwè gen moun isit la la a k ap touche 10.000 reyas le mwa? E m gon vizyon, e sa, m pran l, m mete l devan Bondye. Paske m vle ede moun. Sè Elizabeth, èske w pa kwè aprè de twa zan w ka touche 10.000 reyas le mwa? Gen enfimyè aktyèlman la nan Curitiba k ap touche 10.000 reyas le mwa. Al lekòl. M te aprann li Ayiti, m fè l isi a la, m ap fè l isi aprè dezan fò m touche e fò m byen touche. Lè m touche dim rès la, m p ap pran m sere l anba kabann non, pou pastè m gen pwoblèm epi m pa ka di mon 5000 riyas non, pou sè a gen pwoblèm pou m pa ka di mon 5000 riyas non. M ap bay paske se Letènèl ki ban mwen. Gade, maten an Bondye di w ralanti soukous. Medam, lè m sonje lè maryaj nou, nou te di e nan bon tan ni nan move tan. Hein, e sa te di sèm. Lapè Bondye avè w wi. Ni nan bon tan, ni nan move tan. Ni lè gen manje, ni lè pa gen manje. Ni lè maladi, ni lè pa gen maladi. Ni lè w ap travay, ni lè w p ap travay. Men poukisa? E li p ap travay, li se ou k ap travay pou w ap bay move jan. Gen moun ki bay mari yo yon ti bagay, ki leve rad la, chak lè paramento. Chak paramento. Depi paramento pase, epi pòt la kle, klete. Ebyen Bondye di w, ralanti! Chak lè paramento. M p ap pran anpil tan non. Men, m ap di twa pawòl epi m remèt. 25 minit lan twòp. Men m gon bagay espesyal m santi m ta di. Paske pandan Dye ap pale ansanm avèk pèp Bondye, avèk legliz, se menm jan tou Jeremi te ka vin la maten an, l ap di, Ainsi parle l'Éternel, li di se pou medam yo ranje kò yo sou kabann nan. Li di se pou medam yo pa dòmi ak bout pantalon. Li di, Ainsi parle l'Éternel, se pou medam yo konnen kòman y ap kouche ak ma. Ou pa kouche sou kabann nan epi, gade, ou mete yon kolan, ou mete yon bagi, ou mete, gen ti kilòt, bagay, se pa nan lari non, men gen ti kilòt bagay, ti kilòt bagay, ti chemiz de nwi, ou konprann, pou ranje kò w. Gon jan pou ye, ou pa ka fin marye, lè mesye a t ap pale avè w, ou te byen bèl, epi kounye a la menm, figi w fini. Ou madan marye, ou twò madan marye, tete w lage. Ou si tèlman ou santi w twò madan marye, ou fè 4 pitit, ou pa ka fè demwazèl ankò. Gen lè, mwen gen de pafwa m konn fin abiye, pastè mande m kote m pwale. Lapè Bondye avè w wi. Kote w prale, kote w fè la? Li sezi. Kote w prale? Frèlson, hein? Gen pafwa Frèlson di madan pastè, e pa ou sa? Apa sanble w jèn timoun, kote w prale? An, ou fin marye, aprè de twa mwa epi ou sanble avèk yon grann, m santi m ta kale w. Paske si mesye ap fè ou yon lòt bagay, paske gen anpil brezilyèn bagay pou yo te mete nan anndan lakay yo, se yo yo pran tèminal la. Men ou pa ka mete nan tèminal la men e anndan kay la. Hein? Maten an, menm jan pwofèt Jeremi ta ka vin la, li di, Ainsi parle l'Éternel. Paske gen anpil fwa, legliz yo pa byen mache, epi fanmi yo se konsa. Fanmi yo se konsa. Paske ou gen dwa vin la, depi fanmi w pa an amoni, w ap chante se tankou w ap chante. W ap priye se tankou w ap priye. W ap priye san gras, w ap chante san gras. Men Senyè a rele legliz la ralanti! Ou dwe ralanti soukous. Maten an, nou wè gen yon grenn bagay k ap detwi legliz la e Lesenyè di ralanti, ralanti, yon grenn bagay, yon grenn bagay. M ap di nou yon grenn bagay, se yo te di. Se yo k ap detwi legliz la. La division! Yo te di! Yo te di kraze gwoup. Yo te di kraze legliz. Yo te di kraze komite. Yo te di kraze fanmi. Yo te di kraze fanmi. Yo te di kraze peyi. Yo te di li te pran kòb Petro Caribe. Yo di sa. Èske yo jwenn moun nan? Non. Yo te di entèl te mete yon pantalon chire. Kiyès ki te di sa? Yo di sa. Yo te di, yè lè w te vin nan repetisyon an, ou te ka desè entèl on bò. Kiyès ki di sa? Yo di sa. Èske nou ka jwenn yo? Hein, pastè Franck? Kot yo? Hum? Kot yo? Pastè Franck konn ka vin legliz la la, epi l anvi al lakay li poutèt yo wi. Lapè Bondye avè w wi. Poutèt yo! Maten an legliz la, ou bezwen ralanti. Yo, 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 yo te di. Yo! Yo nan gwoup dam nan, yo nan komite a, yo nan lajenès la, yo nan mitan mizisyen yo. Yo! Yè aprèmidi m sot travay, m anvi antre m pa ka antre non. Konn poukisa? Yo. M jwenn pastè anndan an, anndan l ap jije, yo. Lè sèvis la vini, m di pastè kot yo? Èske w pa jwenn yo? M pa jwenn yo, yo non. Yo te. Yo disparèt, yo sove. Yo kraze legliz. Yo kraze fanmi. Yo mete de zanmi doza, dozado. Jodi a n ap viv epi yo vin parèt nan mitan nou. Se li menm Facebook bay, Instagram, ou pa konn, m pa konnen. Instagram, ou pa konprann, Skype, se li menm yo bay men ansyen chemen an, ou jwenn li nan Jan chapitre 14, vèsè 6. Kote Dye t ap pale ansanm avèk Toma, epi li te di, Toma di, men m pa konn chemen an non, montre m chemen an. Epi Kris di, Je suis le chemin, la vérité et la vie, nul ne vient au Père que par moi. Oh, je suis le chemin, le chemin qui est le vrai Christ. Le Christ. Maten an, ou p ap adore moun non, w ap adore Kris. Hein? Ou dwe ralanti. Ansyen chemen an se chemen kominyon fratènèl. Ansyen chemen an se chemen vèy de nwi. Ansyen chemen an se chemen youn priye pou lòt. Jodi a legliz divize. Chak moun fè bò pa l. Anndan legliz divize. Epi sa k pi rèd la, ki fè maten an, m santi m ta met yon chasè nwa nan tèt mwen pou m ta di sa, ki trè mal, mal. Kòman m te ka di sa? M pa ka di l. Ou jwenn li menm nan mitan pastè yo wi. Eskize m wi, m di sa tou piti. Ou jwenn li menm nan mitan pastè yo. Èske pou m gon, eskize m, pou m gon bib nan men m, m ap preche kisa? Renmen. Epi pou pastè, eskize si m di sa wi pastè Franck. Eskize m, sa m santi sou kè m pou m di l. Pastè pa byen ak pastè. Èske w sonje Dans la chambre haute, lè Jezi fin moute nan syèl, kisa disip yo t ap tann ansanm? Yo t ap tann le retour du, le Saint-Esprit. E yo t ap priye ansanm. Men kòman fè kounye a nou pa ka met tèt nou ansanm legliz? M pral fini. Hein? Pastè ap taye pwofig anba pye pastè. Si m wè m pa ka bon akolad avèk tout kè m. Kote divizyon sa prale? Maten si Jeremi te la, Jeremi t ap pran frèt li kale li kale legliz. Paske nou egare, nou gon bon bagay nan men nou, men nou pran nou jete l. E baz! Sa se fanatik pa m. Si m pa mache kay pastè Franck, m pa levanjil. Si m pa mache kay pastè Berman, m pa levanjil. Men Jezi Kris pa vin chèche legliz pastè Berman sèlman, l ap vin chèche legliz. Sa fè ou menm ki pa santi w legliz, ou gon sèl kote ou prale w ap rete sou latè. Èske nou konprann? Jezi Kris te mande pou nou sonje vrè chemen an. Yon chemen ki bay lavi. Yon chemen ki bay sentete. Yon chemen ki fè nou rete nan yon konsekrasyon. Jounen jodi a, gade, se sèlman lè fèt gwoup dam nan ou wè moun yo vini nan repetisyon. Lòt jou yo, ou pa wè yo. Si w ta mete yon sèvis de priyè, pa gen moun. Ou mete repetisyon a 5 è, 5 è edmi, 6 è, 7 è. Bon, si w mal pran menm a 8 è y ap rive, pandan repetisyon ap lage, pandan w ap bay benediksyon. Èske w konprann? Hein? Pandan y ap bay benediksyon, epi lè w gade w wè sè a pa parèt. Epi si w gon malè w pale avè l menm, w ap jwenn ak zo grann ou. Ralanti, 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 ralanti! Ralanti, ralanti, ralanti! Senyè a di nou ralanti legliz! Kòman fè se chak lè gwoup dam nan ap fete nou ponktyèl? E lè yo mete yon sèvis kowòt, hein, a domisil kote w? W al travay? Hein? O ou gen pitit pou okipe, ou gen mari? E moun yo k vini yo pa gen mari? Hein? E moun yo k vini yo pa gen travay pou yo fè? Sa se yon gwo desepsyon wi. An se chak lè gwoup dam nan ap fete, ou sou sanktifikasyon, ebyen se sak fè satan li menm l ap kraze, l ap brize. Maten an m pa konnen si w reflechi de mesaj sa. Yon mesaj ki rele nou ralanti. Sonje ansyen chemen. Ansyen chemen lè m gon pen pou m separe pou m bay chak moun moso. Ansyen chemen an si m gen 10 reyal, m bay chak moun yon reyal. E kòman fè? Sè a soufri, l ap soufri nan gwoup la. Inifòm ap fèt. Men wè sè a pran ka, renka, renka. Ou deja konnen se kòb li pa genyen. E a wi pastè Jadami. Hein? Swa n ap sòti la sè a di m poko konnen. Fò w jwenn avèk sè a apa sa fèt kòman w fè? Kòman bagay yo ye la? Ou pa bay sou li brèf non. Paske li pa di w ap entimide paske moralman ou ka entimide moun. An pou n ap sòti pou tout moun sòti nou bèl konsa epi rete lakay poutèt kisa? Poutèt inifòm. Epi w ap di ralanti, mwen m p ap di ralanti. M ap di w sonje ansyen chemen. Amen wi. Sèvant lan te di kisa ralanti. M ap di w ansyen chemen an fò w sonje. Chemen kominyon fratènèl. Chemen. Sonje ansyen chemen an. Hein? Chemen ki di, yon fanm dwe abiye modèsteman. Ok, w ap sonje ansyen chemen an, men e grès sa ki nan tèt ou a? E alonj sa ki nan tèt ou a? Èske se pou ou l ye? Hein, disip lontan yo, èske yo te konn mete alonj? Yo te konn mete grèf? Yo te konn douko? Yo te konn fè kat pèsin? Yo te konn fè pèsin nan nen? Men non, sonje ansyen chemen. Maten an nou pa vin di w pou bay 100 reyal, pou bay 200 reyal w ap beni, non. Paske yon moun ki vin jwenn Kris ou vini tou beni. Dye rele w tou beni. Maten an si pastè Franck ap fè yon ofrann la, tout moun ki beni yo, yo pap bay, pa gen moun la k ap bay sa k pi piti a, sa k pa gen valè a. W ap bay sa k gen valè paske w se beni. Ou pa bay pou w beni non, ou bay paske w beni. Èske w konprann? Maten an Senyè a di ralanti. M pa konnen mesaj sa a si se pou mwen. Paske semèn nan, m pa preche non, men m sèlman ajoute kèk bagay. Semèn nan, m sitèlman li mesaj Jeremi, m sitèlman wè bagay, m santi tèt mwen gwo, m santi m wont pou m vin preche mesaj sa a. Sitèlman Jeremi pale avè m. Men m pa konnen si Jeremi pale avè w maten. Pa bliye Jeremi etanke pwofèt de Dye, yonn nan kat pi gran pwofèt nan Ansyen Testaman yo, travay la pa t di, pa t fasil pou li. Hein, Pastè Franck, travay la pa t fasil pou ou. Ou te nan lokal, yo leve dèyè w, se menm jan avèk nou bò kote Claudia e fò son. Yo leve dèyè w, kounye a tout kote sa nou jwenn nou kwense. Men Bondye fidèl. Maten m santi m ta di sou kè m la, Bondye pral fè asanble a kado yon gran lokal. Èske w kwè sa? Bondye pral fè nou kado yon kote pou nou adore. Ou mèt make l. Si w kwè m se manti ou mèt make l. Menm si nou pa ta gon goud nan kès. Bondye ap aji. Legliz Pastè Solè Bondye pral aji. Sèlman aji lafwa. M sonje lè m te Claudia, epi pandan m apèn sot Ayiti, m pa t ap travay, pastè pa t ap travay, epi pandan nou nan jèn, epi n ap priye, epi Lesenyè moutre m ke yo pral fè nou kado, nou pral jwenn yon lokal, paske lokal kote nou te a se tankou se yon kado yo fè nou, yo pral fè nou kado yon lokal. Epi pandan n ap priye, epi sa fè Jeremi di se pou legliz ralanti paske anpil fwa wap priye avèk moun nan ou pa konn sak nan kèl paske kè moun nan lap griyen dan avèw men kèl pa pou ou lapè Bondye avèw wi e vre wap chante nan gwoup la men konbyen moun ki zanmiw nan gwoup la ou nan asanble wap pran sentsèn nan sèl gwoup men konbyen moun ki zanmiw epi m di m santi Senyè a moutrem ke nou pral gon lokal. Epi lè yo rive lakay yo, yonn di lòt, Hey, madan pastè Bèlman di nou pral gen lokal. Bon, yo pap travay! Pastè Bèlman pap travay. Kote yo, yo pa menm gen anpil moun legliz la. On moun legliz la, yo di sa. Bon, yo pa menm gen anpil moun. Kote yo pral jwenn kòb? On moun legliz la. Sèlman si w gen malè, w ap al nan mande esplikasyon. W ap al mande sa w te di a, kisa l te ye. W ap rete kote w ye a. Ou wè kote w ye a ou prete la ou pap janm avanse. Men chak sa yo di pouse pou pi pouse pou pi devan. Di Senyè m pa gade agoch, m pa gade adwat, m pap gade dèyè, m ap gade devan. Ou wè pou sa sèvant nan di a, e pa yon sèvant, sèvant, sèvant non paske gen moun ki vin sa fè gen anpil moun k ap di yo kretyen pa bon. Sa pa kretyen, yon moun ki, yon moun pastè Jordan k ap di bagay ki pa bon sou lidè, sou pastè, li pa kretyen, li vin legliz la tou. Ou pa konprann men yon vrè kretyen lèl tande yon bagay ki sal ap pran lap ranje lap ranje li. On ane pa pase Dye fè nou kado lokal la wi hein aktyèlman la nou pral konstwi fè bèl bagay gen anpil moun la ki wè plan konstriksyon tanp lan bèl bèl bagay m pap mande lajan non paske kòb nou gentan disponib a la glwa de Dye nou poko fè ofrann nan non Legliz la poko ranmase kòb la non men Dye gentan sere kòb la pou nou kòb nou prè e rès kòb ap rete èske ou kwè sa nou pa gen kòb non nou pa gen kòb sa vle di si ou vle rejwenn nou ou vle jwenn nan benediksyon an vini pou bay paw nan benediksyon men m gon benediksyon espesyal map bay kay Bondye e nenpòt lè pastè Franck legliz la ap konstwi rele madan pastè Berman madan pastè Berman ap bay 2000 reais kach. M pa konnen kisa n ap fè avè l, si se teren, si se voye jete, m pa konnen, men 2000 reais kach pou madan pastè Bernard. Hein, fò gon kontra. Paske Bondye te pase yon kontra avèk pèp Izrayèl la, yo te vyole kontra sa a. Men ou menm ou pa dwe vyole kontra sa a, paske n ap viv nan dènye tan. Twonpèt la pral sone. Si w pa prè, ou pa prale. Gen de wout w ap fè. Ou e gon wout ou pa dwe rate. Paske si w rate syèl, w ap rate lanfè. Si w rate lanfè, w ap rate syèl. Ou fò dakò pou w rate youn nan sa yo. M pa konnen si se syèl w ap rate, m pa konnen si se lanfè, men fò w dakò pou w rate youn. Kiyès nan w ap rate maten an pandan nou pral ale? Èske w vle ralanti? Èske w vle kite sousi lavi alavannèt, sa moun ap di, hein, sa moun ap di de ou pandan w nan travay la, blan ap imilye w, ou pa vle al lekòl, hein, al pran kou non pitit, pou leve w an dignite. An w ap rete tout tan w la w ap lave, w ap fè vou nan lave banyo? Mwen lè m te Ayiti, on moun ta di m m al lave banyo pou ou, m t ap rele w nan leta, m t ap ba w manda wi, pastè Jean Dany. Paske m al lekòl. Men isi a la Brezil, fò w gen eksperyans pou lave banyo. Wè, gen de pafwa, n ap ri. Fò w gen eksperyans, pastè Franck. Fò w gen eksperyans pou piti 1 an, 2 zan. Fò w gen eksperyans pou lave banyo. Mwen, ou menm ki pa al lekòl pitit. Nan ki sa w ye? Hein? Nan ki sa w ye? Ou pa al pran yon kou 4 mwa. W ap fè tout rès tan w nan lave banyo a, nan pran imilyasyon nan men blan. Gade madan marye, menm si w te gen 90 an, ou ka aprann. Menm si w te gen 100 tan depi souf la poko koupe, ou ka aprann depi w gon rèv. Mwen m gon rèv espesyal. Mwen rèv mwen an se pou m gon blous blan. Hein, paske pitit mwen, se pou nou gon blous blan sou nou epi stetoskòp nou nan kou nou, epi menm jan blan ap konsilte pasyan yo, paske gen anpil lopital ki bezwen ayisyen, hein, paske gen ayisyen ki vini ki pa pale. Se entèprèt yo bezwen pou yo, men si m pale, menm si m pa pale, m pa fò nan pòtigè a, men si m gade bondji a, men omwen m tande bondji a, ou pa konprann? Sa vle di stetoskòp nou ap nan kou nou, ou pa dwe, antanke sèvant, sèvitè Bondye, ou pa dwe panse ba. Paske ou gon etap lakay Bondye. Se vre jodi a, m ka ap lave banyo, men demen si Dye ve, hein, m ka, gade, gen medsen ki vini ki fè 2 zèdtan epi kòb li konte kach. Men ou menm ou fè 8 èdtan, 8 èdtan an pa menm koute w 40 reais. Lè yon moun k ap travay kanè siyen Jòdani, li touche 40 reais aprè diskont? Li pa touche. Hein, maten an, ou pa bezwen kite sousi lavi rantre, gade, al avè w. Bliye kiyès ou ye, men sèl bagay fè Bondye konfyans. Bondye di w li menm li se bon, li se Bondye. Les promesses de Dieu ne failliront jamais. Les promesses de Dieu ne failliront jamais. Pou mwen menm ansanm avè w ki kwè nan li. Maten an, ralanti soukous. Kite ògèy dèyè. Kite jalouzi. Kite tripotaj. Kite yo di, yo te di. Pran chemen Kris la, ansyen chemen an, ansyen wòch la, li menm ki pap janm chanje. A, le rocher des siècles, l'alpha et l'oméga. Pran chemen sa a, epi w ap jwenn lavi ki pap janm fini. Oh, ansyen wòch la, ou menm, ou menm, ou menm ki pa janm chanje. Pastè Franck. Oh, kanpe sou pye w pandan nou pral ale. Ansyen wòch la, kache mwen pou jou lafen. Chante avè m. Oh, ansyen wòch la, leve men w pou di. Ou menm ki pa janm chanje. Oh, ansyen wòch la, kache mwen, kache mwen, kache mwen pou jou lafen. Chemen an pa fasil. Jou nou rive. Li genyen pi gran. Gras li etènèl. Leve men nou pou di, Men Jezi, Mizisyen, ann fè silans, ann fè silans. Mizisyen, ann fè silans, ann fè silans, mizisyen. Talè, n ap jwe talè. Plen son avèk Senyè a, rive nan lè. Gen enspirasyon Bondye ban nou. Ou pa konn konbyen moun chemen pa fasil pou yo. K ap konnen dè moman difisil, dè moman nwa. Ki bezwen yon dezyèm touche. Gen moun tout sa ke ou fè pa janm bon. Tout sa ou antreprann nan lavi w pa janm mache. Oh! Avanse. Si w nesesite yon dezyèm touche. Pandan se tan sèvitè w, sèvant yo ap depoze men sou ou. Gen de tribilasyon w ap andire nan lavi w. Fanmi, zanmi, travay, tout leve kont ou. Avanse. Si w vle Bondye fè yon travay espesyal pou ou nan lavi w. Maladi yo, tribilasyon, move moman, moman nwa yo ap vini, l ap andire yo.